Hey, sa k ap fèt? Mwen di w byenvini sou chanèl YouTube sa ki se Espas Adolesan. Si w nouvo sou chanèl lan, bon kite m pale w de chèn sa nan 5 segonn. Espas Adolesan se yon chanèl YouTube ki kreye nan objektif pou ede tout adolesan vin pi pwodiktif epi pou ede w konprann kisa ki kriz adolesans lan pa rapò ansanm avèk plizyè videyo. Donk ou menm, w ap abone w ansanm avèk chanèl lan nan 2 segonn si w renmen travay n ap fè a. Nan videyo jodi a, nou pral pale w de yon bagay ki vrèman enpòtan. De kisa nou pral pale jodi a? Nou pral pale de yon bagay ki rele entelijans emosyonèl. Pou mwen menm pèsonèlman, se yon videyo e ke se yon tematik ki ke m vrèman tyen a kè, paske mwen pran tout peryòd konfinman an, pandan tout peryòd konfinman an ke nou pa t janm mwen pibliye videyo sou chanèl lan, se sou tèm sa ke mwen t ap travay, li dè liv, eksetera. Donk mwen vrèman kontan pou mwen kòmanse ansanm avèk seri videyo sa, paske se yon videyo k ap gen anpil anchènman lòt videyo ki pral ede w konprann kisa ki entelijans emosyonèl la, eksetera. Donk, ann nou antre nan videyo a, toudabò, jenerik. Imajine w. Bon, n ap pran l nan kad lekòl, paske nou se adolesan e nou pase majorite tan nou nan lekòl. Pandan ke w al, ou gen yon jounen ki vrèman stresan. Nan maten, ou te leve vrèman bonè paske w te gen yon devwa pou w te fè, ou pa t gentan fè l nan yè, ou t ap pwokrastine, e adolesan nou ye. Epi, ou rive lekòl la, ou santi w fatige paske w te manke dòmi nan yè swa pou w te fè devwa. Epi w rive lekòl la, epi menm lè w tout peripesi w te pase pou w te fè devwa a, ou bliye devwa a lakay ou. Oh my God! Epi kounye a, pwofesè a li menm, li vrèman an kolè, epi li voye w nan direksyon. Donk, se pou la premyè fwa depi lè w lekòl la ke w pral nan direksyon pou devwa. Donk, direksyon an mal pase avè w, direksyon an vrèman blame w, epi jounen an li kòmanse la konsa. Yon jounen ki vrèman, vrèman stresan. Kounye a, lekòl relache. Pandan jounen an, ou te gen yon zanmi w, pi bon zanmi w nan klas la, li fè yon bagay ou pa renmen. Epi tou fè yon diskisyon avè l, epi amitye a, nou koupe fache. Epi ou rive lakay ou, ou vrèman fatige, ou santi w anniye, jounen an ou pa t renmen l, eksetera. Ou vrèman strese. Epi lè w rive lakay ou, epi w gade w wè, ou pa wè ni manman w ni papa w, yo poko sot travay. Epi, jodi an, moun ki responsab pou fè menaj nan kay lan, li pa vini. Donk, w al nan kwizin nan, ou fè manje, ou fè yon ti manje pou manje. Aprè sa, w dòmi. Epi tou lè paran w vini, epi yo goute manje a, epi yo rele w. Yo di, a, manje a pa t bon jodi a non, manje a te manke yon ti sèl. Epi, ou menm, tande ki repons ou pral fè. O, o, sa n ap vin di m la, e pa n ap vin di m manje a pa gou, bagay sa yo. Nou menm nou pa t ka vin fè manje a non, men kote nou te ye a? Mwen menm m sot lekòl, m tou fatige, mwen m parèt m vin fè manje a, epi nou menm n ap vin di m manje pa gou, manje pa gou, eksetera. Epi nou te vin fè manje a, si nou pa p manje l, kite rès la sou tab la, demen si Dye vle n a bay chen an. Epi paran w yo, yo menm, poutèt fason w pale ansanm avèk yo, poutèt fason ou an kolè kont yo, sa yo di w lan, yo pini w. Epi ou menm lè w rive nan chanm ou, ou chita, w ap reflechi a reyaksyon w lan, epi ou pral vin gen yon sòt de regrè, ou pral vin gen yon sòt de remò. Donk, kisa ki koz tout bagay sa yo? Kòman ou te ka evite tout bagay sa yo? Donk, nou pral antre nan devlopman videyo a, kote ke nou pral pale plis de sa. Nan videyo sa, nou pral pale de entelijans, nou pral di w kisa entelijans ye, nou pral pale w de emosyon, de kosyan entelektyèl, de kosyan emosyonèl, epi alafen pou nou di w kisa entelijans emosyonèl ye. Yo defini entelijans kòm yon nivo de potansyèl mantal oubyen yon kapasite ke w genyen pou fè fas ansanm avèk yon pwoblèm epi pou adapte w ansanm avèk anviwònman w. Sa se yon definisyon global de sa ki rele entelijans lan. Majoritèman, entelijans lan li menm, yo toujou akonpanye l ansanm avèk sèvo. Donk, ni moun, ni bèt, tou de antite sa yo ki mini de yon sèvo, yo tou lè de antite sa yo tou, yo gen sa yo rele entelijans. Men anndan entelijans, nou gen sa ki rele entelijans rasyonèl e nou gen sa tou ki rele entelijans emosyonèl. Entelijans rasyonèl lan li menm se kòmsi ou mèt di ki tou an fizyon ansanm avèk entelijans, paske entelijans rasyonèl la se yon kapasite ke w genyen, yon kapasite lojik, yon kapasite pou aprann rapidman. Souvan fwa moun ki dote de yon fòt entelijans rasyonèl, w ap wè moun sa yo, yo rele yo soudwe, yo gen de memwa fotografik, eksetera. Mezire entelijans rasyonèl la ansanm avèk yon fame tès ki rele tès de QI, ki se yon tès psikometrik ke yo fè pou yo mezire, pou yo kantifye, e pou yo lye nivo entelijans ou ansanm avèk yon valè desimal. Ok, kounye a m pral pale nou de emosyon. Kisa emosyon ye? Yon emosyon se yon reyaksyon psikolojik ke yon moun genyen swit ansanm avèk yon eleman deklenchè ki sòti de leksteryè. Osi senpl ke sa. Lè yon moun fè yon bagay, li se eleman deklenchè lan ki sòti de leksteryè la, epi ki pa fè w byen, epi ou degaje yon emosyon. 6 emosyon fondamantal yo se, lajwa, lakolè, lapè, latristès, lasipriz e ledegou. 6 emosyon sa yo, yo chak gen yon wòl yo jwe lakay moun. Yo kòm yon sòt de rezo sosyo ki pèmèt nou kominike ansanm avèk antouraj nou. Se yo pèmèt pou nou di kilè nou an kolè, eksetera. Pa egzanp, lapè li menm, ke yo rele mère des émotions, nou kòmsi t ap viv yon vi ki vrèman riske, paske se gras a lapè ke nou konnen lè n ap travèse lari yo pou n tann machin yo pase epi pou nou ale. Donk san lapè, nou t ap annik kanpe sou yon do kay, nou lage kò n anba. Donk emosyon yo, yo gen yon enpòtans kapital lakay lòm. Donk emosyon yo menm pou yo mezire yo, pou yo detèmine yo, paske m pa ka di mezire, paske emosyon yo yo menm, selon tès y ap fè a, yo pa ka ba l yon valè ki vrèman kantifyab vre, paske on parle d'émotion. Men emosyon yo, yo fè yon fame tès pou ede yo detèmine yo ki se tès QE. Tès QE a li menm li pèmèt ou detèmine a ki nivo ke ou entelijan emosyonèlman. Yon moun ki gen yon fòt QE se yon moun ki ka jere emosyon l, ki vrèman entelijan sur le plan émotionnel. Men yon moun ki gen yon fèb QE, se yon moun ki pa entelijan sur le plan émotionnel, tou senpleman. Diferan de QI a, QI a, ou fèt avè l. QE a li menm, se au fur et à mesure nan vi w, w ap devlope l, w ap devlope l. Donk nou pral gen yon videyo, plizyè videyo k ap fèt sou chèn nan k ap montre w kisa, kòman pou devlope QE yo, eksetera. Donk, an un mot, entelijans emosyonèl la pou n fini, li se konbinezon de tèm sa yo nou sot pale a. Tout rale mennen vini nou sot fè yo la, se pou nou te rive la. Nou wè ke entelijans emosyonèl se entelijans emosyonèl, se de tèm ki opoze youn ak lòt. Entelijans li menm nan li se kapasite w genyen pou fè de rezonman lojik. Emosyon li menm se yon reyaksyon psikolojik ke w genyen ke souvan fwa ou pa menm ka kontwole. Nan entelijans lan, fò w kontwole sa w ap fè pou pran le swen pou fè l. Emosyon li menm li pa nan bagay konsa. L annik parèt san li menm li, ou pa kontwole l. Donk se de tèm ki an kontradiksyon. Men lè w kole yo ansanm, li vin ba w amoni sa ki se entelijans emosyonèl. Se jis yon fakilte ke w genyen pou entelijan emosyonèlman, pou konn kòman pou kontwole emosyon w yo. Entelijans emosyonèl lan li tou senpleman yon kapasite ke w genyen pou w wè ki sa moun nan montre w kòm emosyon, pou w kapte l, ou konprann li, epi ou menm pou konn kisa w ap reponn, kòman w ap reponn moun nan, kòman ou menm w ap metrize emosyon pa w yo. Donk, si nan ti istwa ke m te rakonte nan videyo a, elèv lan li se te yon timoun ki te vrèman devlope sur le plan émotionnel, ou t ap wè ke lè manman l pale ansanm avèk li, li t ap konprann sa l di l lan, li t ap kapte l, menm lè l fatige eksetera. Epi, li t ap rive a yon tèl pwen ke li t ap reponn li d'une manière plus douce. Vwala, se sa entelijans emosyonèl lan li la pou l fè. An dotre mo. Donk, se la nou mete fen ansanm avèk videyo a. Se yon videyo ki vrèman long. Se sa k fè nou p ap ka pale de tout sa nou gen pou nou pale yo nan sèl ti videyo sa. Se sa k fè nou pral fè plizyè lòt videyo ki an rapò ansanm avèk videyo sa. Epi, tchik tchik tchaw, a la pwochèn. N ap wè ankò, n ap tande vwa sa ankò nan yon lòt videyo. Se Wouby. Salut!